Honduras sí, son 10 jugadores solamente. Tande la, Ayiti fèk kare fè listwa, jan w tande kòmantatè etranje an ap fè konprann, se 10 jwè senpleman Ayiti alinye devan Honduras, kote ke li pèdi 3 a 0 devan ekip boul sa nan faz pre-eliminatwa Jeux Olympiques ki genyen pou l vini la. Ayiti se yon peyi espesyal, lòske w se yon ti peyi, ebyen tout bagay posib pou yo fè avè w. Ebyen Ayiti nan faz pre-eliminatwa, jan ke nou sot di l lan, se 10 jwè senpleman ki te gen posibilite pou monte tèren an. Men poukisa se 10 jwè ki monte tèren an? M ap ba ou tout bagay an detay, men avan tou n ap envite w pou kapab enskri sou kanal la. Jugador hondureño en esa falta. Jounen jodi an, Ayiti alinye 10 jwè senpleman sou yon tèren foutbòl anfas Honduras nan faz preliminatwa ebyen o Jeux Olympiques ki genyen pou l vini la. Poukisa ke Ayiti se 10 jwè ebyen li alinye anfas yon ekip ki m kapab di ki pi pwisan pase l, paske ekip sa ki nan gwoup B an, yo ba li pou te favori pou l te kapab jwenn biyè pou li kapab ale nan Jeux Olympiques k ap vini la. Ebyen rezon an senp ki fè ke Ayiti se 10 jwè senpleman san rezèvis li arive monte tèren an, se paske tout lòt jwè yo t ap ret tann egzamen Covid 19 lan, yo tout yo t ap pase egzamen, toutotan ke yo pa t bay rezilta, yo pa t gen dwa pou yo monte tèren an. Se rezon sa a ki fè Ayiti monte tèren avèk 10 jwè senpleman. Fas avèk sitiyasyon sa a, nou ta sipoze poze 2 kesyon. Premyèman, èske Ayisyen yo pa te kapab fè yon apèl pou ta di yo p ap jwe match la san efektif yo pa konplè? E dezyèmman, n ap di, èske tou pa t gen yon pwotokòl ki te defini pou te vini avan lè match la pou tout egzamen te gentan fèt, rezilta bay, epi aprè, tout moral jwè yo byen wo, yon fason pou yo tout ta monte tèren an de manyè konplèt. Antouka, Ayiti nan match sa a, li pèdi 3 a 0. Èske nou ka di se pa mank defektif? Oubyen èske nou ka di tou, èske se paske ekip Honduras la te siperyè yo? E lòt bagay tou, èske nou kapab di se enkyetid ki te genyen fas avèk rès jwè yo ki pa t prezan? Antouka, Ayiti pèdi match sa a 3 a 0 paske pou listwa li moute tèren an avèk 9 grenn jwè plis yon gadyen san okenn jwè sou ban. Nou se Ambos Lados. Pa bliye, chak fwa ou enskri sou kanal Ambos Lados ou pataje videyo nou yo, ou ede nou grandi. N ap envite w fè sa kounya. Tchaw tchaw, a la pwochèn!